yo pa, kòman bagay yo nan moman la menm? Bagay yo di menm. Ah, kèk ti ledi m gen sou telefòn, m panse m t ap jwenn nou menm, ta voye yon ti mon cash mwen pou jodi a la, m wè bagay poko tonbe la menm. Yo toujou ba ou kontak yi menm. Wi, m ap toujou rele yo menm. Kote youn, e youn m ap veye la pou m ta rele la pou m jwenn yon ti bagay la menm. Bagay sa yo. Yo, lè fini tou, sa bagay sa ap fè devan nou an la? Oh bon. Bon nou pa menm gen manje nou tou grangou, on fouchèt devan nou an. Tout se bagay sa la monchè. Mesye an pasan, nou pa gen anyen nan pòch nou menm? M pa gen anyen menm non. Ah mesye, sa m gen nan pòch mwen an l p ap bon pou nou tout non. Ay, n ap pwomennen, n ap bay li kanmenm. Se sèl 10 goud m gen nan pòch mwen sa, kon m t ap ba nou pou nou achte yon ti bagay kanmenm. Sa nou panse? N ap separe l. Non, nou pa byen separe l non, 10 goud p ap ka separe, nou twa. M ap ba nou achte yon bagay. N ap achte yon ti bonbon. N ap achte yon ti bonbon, nou chak ap pran yon tranch. Ti bonbon gen twa tranch yo. Mesye, mesye, m ap voye nou dèyè l la, mesye. E nou toulède ki prale? Wi. Mesye, nou pral achte l, fè rapid. E pa, depi tou pa ranmase bagay atè met nan bouch nou non, mesye. M pale nou, wi. Paske atè a gen pwazon ladan l, mesye. E chen k manje atè, nou pa chen. Ou tande sa m di nou? Ebyen ale, al achte l pou mwen, m ap. Mesye, pa rete non, mesye, fè rapid wi. Yo, toujou pikòp ledi a. Non, m ap toujou ba li menm, m ap toujou pull up li konsa. Kote bonbon menn? Kote bonbon sa yo sòti yo menm? Non. Ebyen nou p ap kite lòt la non papa. Ebyen ann ale. Ebyen ann al achte sa n ta pral achte pou kote nou an. Yo. Mesye, m pale nou men, paske atè a gen pwazon ladan l mesye. E chen k manje atè, nou pa chen. Ou tande sa m di nou? Ebyen ale, al achte pou mwen, m ap. Ou kwè tonton nou te di pa ranmase bagay atè? M konnen sa vre, men m jwenn bagay la atè a, m pa ka pa manje l, m grangou. Ou pa ka pa manje l menn. E ti bon, on bonbon tonton nou voye achte wi, pou nou manje. N ap bay tonton nou sa, nou pran ti goud lan, sa pa fè anyen non. N ap di tonton nou n pran l. Anben, n ap di sa. Wi. Anben, ann mache nan wout la, n ap kontinye al achte bonbon. Gad dat m voye nèg yo, nèg yo pa janm tounen menn. Yo pa janm vini non menn, m p ap di yo anyen. Tèlman m konnen bagay yo pa bon, nèg yo al ranmase bagay atè met nan bouch yo tèlman y ap pran nan pwazon pou yo mouri. Anyen m p ap di yo sa. Bon mesye, dat m voye nou nou pa janm parèt mesye. Sa k pase menm? Nou pa jwenn? Nou jwenn. Nou pa jwenn, kote l? Ban mwen l non mesye. Ah ok, ok, mèsi. Nou pa ranmase bagay atè met nan bouch nou? Mwen, m p ap manje non. Sa k fè w p ap manje la? M p ap manje. Sa gen la? Sa k pase mesye p ap manje a? Sa gen la, frè? E pa chen manje. Epi nou di nou p ap manje. Sa k fè sa? Nou m p ap manje. Se ledi a ki rele m la, wi. Wi. Chèt! Alo. Ok, ok, ok. M ap vin kote w talè, tande. Talè n ap wè. E wè sa bagay la tonbe. Pandan n ap pale a, mesye, ban m fè vit manje ti bonbon pou m ka ale, pou nou ka ale, tande, mesye. Kiyès k ap dekache l? W ap dekachte l? Bay misye dekachte l. W ap dekachte l. Ale, ale, nou ka al achte l, nou pou bay sa. Bay sa, ok. Pran pa w la non frè m. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pran pa w la non. Kòm ou te di ou p ap manje, m pa. Sa, poukisa, di m poukisa ou p ap manje? M di w m p ap manje. Poukisa ou p ap manje? Poukisa misye p ap manje? M pa konnen non tonton. Vant mwen gentan plen. M sot manje. Sa w sot manje la? M sot manje. Kisa w sot manje? Bon m di w m sot manje. Sa m sot manje la? Mesye, m te di nou pa ranmase atè met nan bouch nou wi. Woy, tonton, ou mele. Atè a m jwenn bonbon an wi. Kòman atè a, mesye? Misye annik pase, nan nou wè de bonbon atè a. Misye menm nan, l ale l pran bonbon an. Li di, oh, gad on de bonbon atè a. Misye, li kouri dekache bagay la, l ale. Atè m fè m manje la? E pa fòt nou non, tonton.